Èske w panse li enpòtan pou w konn pase patnè w lan? Tout sa ke w ap itilize nan prezan, li gon pase, li enpòtan pou konn pase a. Sa ap pèmèt ou konprann sa w ap fè a oubyen sa w angaje w la ladan an pi byen, l ap pèmèt ou konprann li pi byen, right? Donk, of course, si ke w gon patnè, li enpòtan pou konn pase moun nan. Nou konnen kijan l te leve, si l te leve avèk manman l, si l te leve avèk papa l, si l te leve avèk frè, avèk sè, you know, konn kijan l t ap viv. Sa ap vin pèmèt ou tou konprann moun nan gen de aksyon l ap fè. Pa egzanp, baby, yon fi ki leve san papa l, gen de bagay fò w atann l ap fè, gen de bagay tou pou pa atann lakay li. Pa egzanp, baby, yon fanm ki leve avèk manman l sèlman, right? Li gen anpil chans pou fanm sa a pa konn kijan pou l aji anvè yon gason. Donk ou menm gason ki vin antre nan vi fanm sa, fòk ke ou konnen pase l, pou konnen, you know, si l aji yon fason pou w konprann li, you know, pou mete w nan pozisyon pou ede moun sa avanse. Sa ka rive moun sa vin ap pale avè w yon fason, yon fason m ka rele ki brit, you know, yon fason vag. Ou ka santi ki deranjan. Ki deranjan. But e pa fòt li, e paske l pa t leve avèk yon papa pou l te konnen kijan, yon modèl pou te konnen kijan gason aji avèk fanm oubyen kijan yo sipoze aji anvè yon gason. Pa egzanp, baby, m twouve sa anpil, yon fanm ki pa leve avèk, you know, papa l, le plus souvent lè yon gason ap pale avè l, li panse moun nan ap pase l lòd oubyen, you know, oubyen moun nan ap, you know, fòse l fè yon bagay li pa sipoze fè. Sa k fè sa paske l pa t leve avèk yon moun ki te abitye l avèk sa. Pa egzanp tou, li ka pa konn kijan pou l aji lè ke w ap ba l lanmou. Paske l pa t jwenn yon gason ki t ap ba l lanmou, right? Sa ka rive, you know, w ap fè aksyon, w ap ba l flè, w ap fè this, w ap fè that. But, men si l pa konn kijan pou l reyaji, pou l resevwa tout sa w ap fè pou li yo. Donk, sa fè li enpòtan pou konn kijan moun nan t ap viv, ki pase moun nan pou konprann moun nan nan prezan an. Lè ke w konn pase moun nan, baby, ou pral konnen si moun nan toujou gen menm, you know, defo li te gen nan pase oubyen moun sa, si l fè yon chanjman sou tèt li tou. Dakò ansanm avèk tout sa w di yo ki 100% kòrèk. Yeah, ki 100% kòrèk. Paske anpil dè fwa, sitou kòmsi nou menm medam, quand il s'agit de, like, you know, relationship pase nou, nou santi imedyatman nou nan yon relasyon avèk moun nan, jounen jodi an, se sa ki konte, pase a pa konte. You know, I was like that too. Kòmsi m te konn panse sa tou. But lè m vin byen etidye ka a, m di, you know what, li vrèman enpòtan. So, se pa sèlman kòmsi de mwen, non. Menm pou mesye yo tou, like, m bezwen konnen, like, you know, ou te nan relasyon, ki sa k pase, sa k fè l kraze, and then kòman w te grandi, you know, gwoup zanmi w te genyen, tou sa, kòmsi karyè w. So, paske m santi, jodi an, se pase moun nan pou konnen, pou ka konprann ki moun moun nan ye nan prezan. Sa fè depi w al lopital, ou te mèt te gen yon doulè nan pye, right? Yo p ap gentan al diagnose ou pou yo ba w medikaman pou li. Yo bezwen konnen ki kote, kòmsi ki root cause bagay la, kote l soti. Y ap menm mande w ki family history w, pou yo konnen èske w pa t gen fanmi w ki te gen sesi. Yeah, yo poze w tout kesyon sa yo. Yeah, tout kesyon sa yo de pase a, paske li vrèman enpòtan pou yo konnen rale mennen vini, ki sa k fè nou la jounen jodi a. Donk, pase a enpòtan. Vrèman. Sa montre pase a. Ok, fè nou konnen, guys, èske w santi ke li enpòtan pou ta konnen pase yon moun ke w nan relasyon ansanm avè l?